Bonswa, Ange. Bonswa. Ou anfòm? Pa tèlman fin anfòm non. Bon, m pa konnen si sa ap deranje w kòm ou kanpe pou kont ou. M pa konn si m te ka fè yon ti kanpe bò kote w, silvouplè. Byen si, ou ka kanpe. Dakò, mèsi. Yon bèl timoun tankou w, pou ki rezon ou oblije kanpe pou kò w? Ou konnen m gon ti pwoblèm ki grav anpil. Bon, ou gen dwa di m ki pwoblèm ou gen, byen petèt m ka ede w. Ka ede m vre wi. Ou prè pou ede m? Bon, kanmenm, depi m gen posiblite pou m fè sa. Ok. Ou konnen m gon pwoblèm, m pa gen machin, m ap mache apye, tout lòt zanmi m yo gen machin, mwen m pa gen machin, m ap mache apye, sa vrèman ban m pwoblèm. Oh, yon bèl timoun tankou w. Sa apèn m sot Provo la wi cheri, m tèlman gen kòb. E vre cheri? Oh, sa son ti pwoblèm m ka ede w byen fasil. Depi kilè w vin la silvouplè? Bon, sa ka gon semèn wi depi m parèt. Ok. Bon, m pa konnen. Bon, depi kounye a menm m ka kòmanse vide lajan sou ou. Pa gen pwoblèm. Yo mèt rele w ti lajan. Ti lajan cheri. Kòm se pwoblèm machin ou gen, ou pa gen pwoblèm lajan, m ap jere w toujou. Oh! Gad jan nèg soumoun. M twouve w pèmèt anpil wi. Oh, kòman sa cheri? Èske m te di w m gen pwoblèm lajan? Non, men ou konnen avèk lajan pa gen pa ka rezoud cheri. Non, m pa di w m gen pwoblèm lajan. M di w m gen pwoblèm machin, m pa di w m gen pwoblèm lajan. Woy. Ban m di w, avèk lajan ou ka fè nenpòt bagay wi cheri. Ou tonbe sou tèt, gad yon dyaspora m pa pè. Sa vle di, pandan m ap mache a pye a, ou meprize m pou lajan ke m genyen nan pòch mwen an? Men m pa di w m gen bezwen lajan. Sa vle di ou bay yon veyikil plis valè ke yon lajan. Tande jenòm, m di w m gen pwoblèm machin, m pa di w m gen pwoblèm lajan. Antouka, pa gen pwoblèm cheri. Kòm ou refize m. Ale, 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 kòmanse fè tèt mwen fè m mal. Ale, ale, ale. Apre sa, di w pa gen chans. Ale, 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 ou fè tèt mwen fè m mal. Ay, m rayi wi menn ak ti zo rat Ayiti sa yo menn. Pito pito egare li pa sòt mesye. Shit man, pou kòb m gen la menn. Oh yanyan. Yo. Kòman sa ye frè? Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm men. Wa vye grangwa kap bat moun se pwoblèm. Ah monchè, wap pale de pwoblèm, gen plis pwoblèm pase w wi frè. Ki pwoblèm ou gen mwen m baw pwoblèm anm nan tou. Yo. On ti dam m sot rankontre la en, manzè tèlman bèl menn. Yo, m pap baw manti m gentan fistre wi menn. Epi mwen, on fanm rele m la li di m pou m vin tcheke li pral rele m ankò la, ou mèt tande m byen wi. Mwen e grangou m grangou ki fè m poko twò tcheke, on ti grimèl, m pa konn si se li ki sot bè ou a. Sa w di m la menn, ya, on ti dam wouj menn. Li mete on mayo blan? Ya, egzakteman. Yo, manzè gentan limouzin mwen pa la blan kaka sa. Yo, e manzè m ap ret tann la baz, m ap ret tann apèl li la, m konn sa m pral fè men. Manzè tèlman bèl menn, manzè sanble on anj wi menn. Sanble on anj, wi sa k ye menm mafya, yo kòman menn, vrèman lè non baz, m sot di doudou banm m ap pran li frè. Shit, monchè, m pa anpil kòb nan menm la non papa, men 100 goud sa kenbe l toujou ap ale. Pa gen pwoblèm non fanmi, m ap ret tann apèl manzè la m konn sa k ap fèt. Enben, pa gen cho non mafya. Awe sa k ye menm, kòman te pase ak ti lodyaz la lòt jou menm? Monchè, nèg frape papa. Nèg frape. Ou wè pito pran nan sòs poul ou pa pran nan sòs pwa sa. Ay sòs pwa sa tèlman danje menn. Monchè, e pa jwèt non papa. Eskize wi. Manzè ap rele w. Men m apèl la k retounen ankò. Wi alo. Oh, on lòt kade m pral rive sou ou menn. Vin ak machin? Bon, konnen m pa ka vin kote w a pye baby dat boo. Bon konnen sa e nan blòk mwen rete. Yo, don m pran nan kou wi papa. M ka pa bon sou manzè, paske manzè di fò m vin ak machin. Fò w vin ak machin. Sa w ap fè menn? W ap jwe yon taktik monchè. Bon, fanm nan di m pa vin a pye monchè. Pwoblèm pi rèd monchè. M ka bouke fin rezoud grangou an men gen yon lòt pwoblèm. Ah monchè, e m rankontre ou pa konn son mafya m ye menn. Yo mete grenn nan mouda w pou rankontre ak fanm nan menn. Ki plan w gen pandan w ap ede m di m bèy la? An palan de sa, m gon plan la menn pou ou. Ban m plan monchè, mwen m ba son bèy chwichwi ap pale. Ou konn sa w ap fè? Nou pa bezwen pale fò. Ou konnen raje gen zòrèy. Pito m pale nan zòrèy w pito menn. Sa w ap fè menn? W ap pran pòz pandan w ap vini sou fanm nan pandan fanm nan kanpe. W ap mache sou jenou menn. Pase fanm nan di piga w vin a pye. M konprann, m konprann, m konprann sa di m p ap mache a pye, m mache sou jenou menn. Mache sou jenou. Apa m poko janm wè l toujou. M ap tann li l poko janm vini. Genlè l ap fè yon kèt bagay. Se gade mizè yon nèg pou fanm mesye. Si m te kwaze ak machin m ta di plis kikik kikik humm kikik. Jennonm sa yon kokobe. Li menm wi. Ah, m rive sou ou, ou te di m pa vin apye, m pa vin apye, ou pa ka di m manti menm. M pa nan bèy sa ou menm. Men m pa machin nan non. Apye wè m vin la cheri. Ou wè m vini sou de jenou epi wè apye wè m vin la. Ou ka moutre m kle machin nan silvouplè? A swa bobo m bobo m pa vin chip mwen la. M gen tankou sòs swa ki anraje 12 pa 13 nan tèt mwen la. Sa w fè cheri? Hey! Bon m di w byen. Ou wè toutan ke ou poko gen machin, ou poko ka jwenn fanm sa. A swa bon m bèy bon m bèy ou jis degaje ou pa ka fon ti bo pou mwen menm. Bon di la wi, lè m wè machin nan ma bo. Alon tenten mesye, ti telefòn sa, sa di pa bon m dezyèm fwe. Bon dezyèm. Alon tenten mesye, sòs swa 13 pa 10 nan tèt an, m di w ann jere sa pou n ale, èske m fin a pye vre? E vre. Ebyen bon m di w. M ap rete ak grenn plumen m nan, tande. Kaka.